Bonswa, bonjou, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Hein, kòman nou ye nan kay la? Men mwen. So, nou pase nan kay la, wi. Kòman nou ye la? Ebyen, nou nan lari a la, nou nan Vital. Oh, n ap travay. So, kite travay nou. So, nou oblije rete ap travay, medam, mesye, nou nan lari a la. Bon, bagay m ap di nou, gon pakèt ti bagay k ap fèt la, anpil bono. Nou tonbe, sonje moun ki te fè bono 500 000 peso, gon ti aranjman k fèt la kote prezidan an mande pou ke yo kapab vin mete pou nou yon anpliyasyon, donk apati de kòmansman me la, 10 me dizon, kote lòt la ap fini la, sa a pral gen yon lòt ogmantasyon ke yo pral fè pou nou ka jwenn yon plis kòb sou bono. Moun ki te gentan fè bono sa, nou pral ka jwenn plis. Partagez-le, partagez-le. Bon, nou nan biwo a la, se nou fè anyen. Sa k fè ke nou nan lari, nou oblije rete avèk maskarilla. Pou ke nou kapab fè w wè sa k ap pase la, paske en vivo, en directo, nou tou pre plan vital la. So, nou la. Epi nou di, bon, fè yon ti pale ansanm avèk moun yo pandan ke nou gen tan tèlman vin pa fasil pou nou. Nou di, ann eseye fè yon ti pale avèk moun yo nan moman an. Donk, e sa k fè ke ou wè vini la, nou di ban fè yon ti pale sou bono a, epi sou avansman ki nan fè afè 10%, ki gen yon AFP ki chwazi kòmanse peye, medam, mesye, depi sou 3 jou, e yo kòmanse peye. Bon, se jisteman pou yo kapab montre ke yo trè byen, yo trè bon. Ann fè yon ti tounen sou sa ki enpòtan pou jounen jodi a. Nou pral pale w de yon ti videyo talè a la ki sou YouTube la, si w ap swiv sou YouTube la, si w poko al sou YouTube la, ale sou Voz Migrante TV, swiv YouTube la, e sou YouTube sa nou souvan bay, medam, mesye, sa ki gen pou wè ansanm avèk tout enfòmasyon. Gen de enfòmasyon prelid ke w poko janm jwenn, ebyen nou menm nou toujou vin lage yo sou YouTube la avan menm. Donk YouTube la trè enpòtan pou w kapab swiv, pou w kapab rete enfòme. Jounen jodi a, prezidan an revoye yon endikatè nan palman an jisteman pou yo kapab wè èske gen mwayen pou yo kapab ajoute, n ap di ki rele ajoute yon ti kras kòb ankò nan sa ke yo rele nan 10% pou moun ki pa gen fon yo. Nou konnen gen yon pakèt moun ki rete san yo pa gen fon, ebyen yo voye yon endikatè. Men tout solisyon sa a se pou pa genyen yon lòt 10% ki vin pran nesans pa rapò avèk premye 10% ki te vini an, dezyèm nan vini, twazyèm nan vini, e madam Pamela Gilles gentan anonse yon katriyèm 10%, medam, mesye. Donk la, yo wè se nesesè pou ke moun yo kapab mande yon twazyèm 10% e yon katriyèm 10% e menm yon senkyèm 10%. Donk poutèt sa, gouvènman an di ke l ap negosye ansanm avèk, sa w konnen, pouvwa an plas, avèk moun ki nan opozisyon an, donk pouvwa an plas plis moun opozisyon yo, negosye an se sans pou ke omwen genyen diferans ki ka fèt pou yo pa mande lòt. Bon, donk nou nan lari a, nou pa vle yo arete nou, nou oblije mete sa, maskarilla, jisteman, pou ke omwen nou respekte pou prensip sanitè la. Donk, jan n ap di w lan, donk moun ki pa rete fon ankò, si toutfwa ke w te rete 50 000 peso sou fon ou, oubyen 10 000 peso, 20 000 peso, koz ke ou te retire tout fon ke ou te genyen nan AFP a, ebyen, medam, mesye, otomatikman yo mande pou sa fò gon ki fèt, e jan n ap gade la, nou mete pou ou yon ti bagay sou AFP. Donk, gon chanjman ki fèt pa rapò ke toutfwa ke ou menm ki pa rete fon ankò, etan done ke ou pa rete fon ankò, sa vle di ti sa w te genyen an li fini paske w te pran l deja, e koz afè kovid la, ebyen, medam, mesye, yo jisteman di y ap fè moun sa yo a jwenn yon ti kòb an plis pou ke l ka rive nan tope a. Konbyen kòb pou ta rete? Depi w gen fon an zewo jiska, depi w gen fon AFP w la ki zewo jiska, de zewo jiska 199 000 peso, ebyen, y ap ogmante l pou fè l vin rive 200 000 peso. Sa se yon endikatè ke Mesye le Prezidan Piñera ajoute e palman an gentan vote, pa egzanp, yo gentan vote tout sa n ap di w la yo pou le moman pou ke moun yo kapab jwenn yon lòt mwayen pou ke yo kapab pwosede, alò jwenn sa ke yo rele yon sipò ki kapab ede yo pou yo siviv pandan pandemi an. E nou just, nou konnen ke gen anpil moun ki pa t gen fon, donk nou alète w, poko retire kòb ou, kite l la. Si w te gentan pran premye, ou pran dezyèm nan, sa w genyen an, si l mwens ke 200 000 peso, kite l la, medam, mesye, paske jisteman li kapab itil ou nòmalman pou ke ou kapab fè yon ti kòb anplis, paske nou konnen ti kòb anplis la li toujou bon, paske li ka pèmèt ke omwen ou siviv an se sans de fason pou pandemi an pa fini avèk ou, paske ti sa w te gen an sa ka rive ke li te gentan fini, e si sa w gen an fini, donk nòmalman fòk gen lòt ti bagay antre, nòmalman fòk gen lòt ti bagay ki antre. Donk se sa k fè ke nou envite w prepare, pa retire kòb ou genyen, li poko lwa, se vote y ap vote l pou le moman. Ou menm ki ap swiv la, nou toujou vle bagay, sa k fè ke nou vini devan AFP sa a, ki rele AFP Plan Vital la, pandan se tan n ap enfòme w de sa. Pou le moman, nou poko fini, gen anpil moun ki poko fin fè 10 pousan an, sa k fè ke AFP yo te pran disponibilite, pa egzanp, pou yo kapab rete de trè ta ou ankò de trè ta pou ap bay sèvis, e sa k fè ke tou nou la, jisteman pou ke nou viv kèlke bagay ki genyen, e antretan, paske tan an fè nou lagè. E gen yon bono ankò ki egziste, ki moun ki gen timoun lekòl yo, moun ki gen timoun lekòl yo, ki kòmanse depi 6000 peso, konsa l ka rive pou pi plis. Nou tèlman gen bono pou nou pale w de yo. Donk, lè ke nou pral gen pou nou ta pale w de kantite bono sa yo a, donk n ap bezwen fè anpil live sou lòt bono ki gen pou wè avèk bono eskolè. Paske gen anpil timoun, pa egzanp, ki lekòl, donk pou yo ankouraje timoun yo etidye, donk gouvèneman an vin avèk des autres bonos ki kapab pèmèt ke timoun yo, sa ki toujou al lekòl, nan klas swa pa Zoom, nenpòt jan li ye a, donk gen plizyè bono k ap vini pou yo nan sans sa. Gon bono ke m te rele, m te pale nou de li deja, ki rele bono Mujer Trabajadora. Bono sa tou, nou kapab toujou tcheke li. Li toujou an kou, paske yon piyay bono ki genyen. Nou souvan di w ke ou pa bezwen al rete tann ke lè m ap di ke rete tann pou di ke ou te vin isit pou bono. Men si bono yo la, ou menm w ap peye taks, w ap peye tout bagay nan peyi a, ou se yon moun tou ki dwe benefisye de bono yo menm jan avèk tout lòt moun, kèlkeswa l te chilyen, kèlkeswa l pa t chilyen, paske dèke w peye taks tankou tout moun, ou gen dwa tou pou kapab benefisye tankou tout moun nan. Donk, si w fèk branche la, n ap pale w de zafè 200 000 peso a, nou di ki gen pou pwobabilite pou l kapab vin menm ta plis pa rapò avèk ke gouvèneman an ki sòti de yon nòt kote ke yo ajoute plis bagay. Nou pral fè w wè notisya paske nou renmen lè ke omwen ou viv notisya yo, paske lè sa a omwen ou vin gen plis ide, si m te kapab di, sou sa k ap fèt la. N ap retire kèk ti bagay pou nou kapab montre w jisteman sa ki genyen sou sa. N ap tann ke nou retire, nòmalman n ap retire sa, ok, pou ke nou kapab montre w depi sou paj ki gen pou wè avèk paj Mega ki ap bay enfòmasyon, nou kapab dekouvri kòman ke depi sou paj sa, Mega ki ap bay nou enfòmasyon, nou kapab dekouvri, n ap mete pou ou, kapab dekouvri tout sa ki genyen. Nou pral retire sa paske l pa bon la, retire tèks la, pou moun ki ap swiv tèks yo, ok. Donk la, men kijan w ap fè konnen pou bono 250 000 peso a. Nou konnen moun ki te fè bono klase medya deja yo, donk moun sa yo a gen kapasite pou yo kapab resevwa yon 250 000 peso ankò sou menm bono sa. Sa vle di ke ou pral gen pou postile li. E si toutfwa ou potko postile pou bono 500 000 peso a, postile pou li paske jiska 17, e touswit li fini a 17, y a pral bay yon lòt ankò, e bono sa yo pral bay la, li pral rete baze pa rapò avèk moun ki gen sa yo rele. moun ki posede sa yo rele Cartola de Hogar. N ap fè yon ti monte pou n kapab fè w viv sa nou anvi di w la pa rapò avèk menm paj sa a. Si toutfwa ke ou ka pa wè l klè, paske nou pa lakay nou, men nou gen yon ti entènèt ki pa twò fò. Yo fè w konnen ke bono sa a, pa egzanp, si moun nan, si fanmiy lan, si gen plizyè fanmiy, pa egzanp, si gen plizyè fanmiy, moun yo kapab resevwa 250 000 peso, sa vle di si Cartola Hogar moun nan gen fanmiy lan pli laj, chak moun ki pa fè pati de fanmiy lan, li yon montan yo ajoute pou moun nan, ok. Yo rele, lè sa a, yo rele moun sa causante. Chak grenn moun yo ki ajoute a, yo rele yo causante. Donk sa vle di ke yo vin monte avèk kantite kòb yo kapab bay la. Si ka, pa egzanp, la yo di w konsa ke si genyen moun ki gen tercera edad, sa vle di ke twazyèm aj, sa yo konn rele granmoun yo. Donk, si kay la pa genyen ni, donk moun sa yo y ap ogmante bono 500 000 lan apati de 17 me, jan m ap di w lan, a an rezon de 125 000 peso. Nan ka kote ke kay la genyen causante ki se, ki gen 2 moun, sa vle di 2 causante, sa vle di y ap bay an plis de 500 000 peso a. Tout sa m ap di la se an plis de 500 000 peso a, y ap bay 187 500 peso. Poukisa nou vin avèk li dirèkteman sou paj Mega a, jisteman pou ou menm w al pwize enfòmasyon an ou menm, paske se toujou nesesè pou omwen ou menm ou fè rechèch la, ou menm ou gen sa ke nou menm n ap pale w de li a. Si toutfwa tou gen plis ke 3 moun, si gen 3 moun oubyen plis ke 3 moun, ebyen y ap ogmante bono y ap bay an plis sou bono 500 000 lan ke w te jwenn. Ou pral postile l menm jan w te postile premye a, bono 500 000 lan, w ap jwenn 250 000 pesos. Anpil moun poko di sa, l fèk tonbe, m lage l pou ou. Epi yo di kilè y ap, cuándo se paga el bono extra, yo rele sa bono extra, nan menm bono 500 000 peso a, medam, mesye, yo rele bono sa bono extra. Kilè moun nan ap kapab touche l, yo di ke nouvo bono sa, y ap peye l aprè bono klase medya aktyèl la nou konnen an. Donk se menm bono klase medya a, menm mwayen yo, sof ke gouvèneman an ki ap chèche antant ansanm avèk opozisyon an, medam, mesye, nan sans pou pa gen yon 3, yon katriyèm 10% ki sòti pou ke yo ka kite moun yo an repo. Donk yo vin avèk plizyè ti bono, e m di w, n a pral genyen, lè n gen plis tan, jounen jodi a nou pa t vle kite tan pase, nou vin di w sa, pandan nou sou chan travay nou, chan batay nou, nou vin di w sa, men le jou menm ke, le jou menm ke nou gen plis tan, nou pral genyen pou n detaye pou ou bono sa a, e yo di w kilè ke apati, pandan ke 17 me, nou konnen ke bono ki rele klase medya ap fini, e an menm tan ke li fini an 17 me a, otomatikman, medam, mesye, y ap tou kontinye ansanm avèk bono, ki se lòt bono ke yo kontinye bay la sou menm bono 500 000 peso a, ki se bono nou konnen anpil moun te jwenn ladann nan. Gen moun ki pa jwenn, men gen moun ki te jwenn. Donk, e yo pral gade pou yo kapab bay moun yo plis sipò toujou. Y ap gade si yo te kapab ajoute 125 000, 187 000, sa depan de kantite moun moun yo genyen nan fwaye yo. Donk, kantite moun yo genyen, donk yo pral ajoute kèlke bagay an plis, jisteman pou moun yo kapab jwenn plis sipò nan men gouvèneman. Men sa mwen menm m te kapab di kòm analiz, se ke gouvèneman an fè yon pakèt mwayen pou ke l bay plizyè bono, bono pasi, bono pala. M panse ke si chak 2 mwa oubyen chak mwa yo te mete 1 milyon peso sou kont chak moun endistenkteman, li t ap pi enpòtan. Se sa tout moun t ap jwenn. Men lè l fèt tiraj osò, gen ki jwenn anpil, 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 e gen ki pa jwenn menm. Pa egzanp, gen moun ki jwenn bono k ap touche prèske 1 milyon peso an bono sèlman. Wi, li gen anpil nesesite, men tou gen moun ki gen nesesite petèt Leta pa konnen si yo gen nesesite, tandike yo te kapab benefisye de menm bono sa a tou. Kijan yo t ap fè pou yo benefisye? Donk se si Leta te di bon, menm jan yo fè l Kanada, Etazini, menm Salvadò, yo konnen ke se 500 000 peso y ap lage sou kont chak moun chak mwa oubyen chak 2 mwa, yo lage 500 000 peso chak 2 mwa. Donk sa a t ap vin pèmèt ke omwen moun yo gon resous, gon sipò, e tout moun t ap jwenn. Men malerezman, jan yo fè l la, yo fè l an katchimimi, bono pasi, bono pala. Nou sonje lè koulè Ayiti te gen ti manman cheri, ti papi cheri, e kore etidyan. Donk se konsa mesye yo vin fè l la. Donk an se sans, plis lajan kapab depanse, yo ka touche mwens moun ki nan bono isit, bono pa la, bono isit pa la, ou postile pa la, se tankou ke ou lage, w ap veye bono. Tandi ke yo te ka fè yon sèl fason epi yo bay tout moun bagay, met bagay nan men tout moun. Donk, medam, mesye, jan n ap di w lan, nou pa pran. twòp twòp nan tan w, paske lè a pral rive, donk pou nou kite travay nou, pou nou rantre nan travay pèsonèl nou, so, men nou te vin di w sa k ap pase nan pou afè bono yo. Donk, bono sa a, jan nou di w la, apati de premye bono 500 000 peso klas medya k fini, otomatikman, y ap vin avèk sa. E jan m toujou di w la, ou menm ki ap swiv petèt swa pou premye fwa, n ap di w ke depi w gen bezwen konnen kijan afè bono ye anndan peyi Chili, gon sèl kote pou ou vini. Premyèman, se swiv Voz Migrante, kèlkeswa rezo l yo, sou Twitter, sou Facebook, sou Instagram. Oubyen, twazyèmman, se antre nan Red de Protección. Nan Red de Protección, se yonn nan sit ki gen tout bono m ap pale a. Ou menm tou ki anvi fè live, ki anvi kòmanse yon ti, yon mwayen pou w kapab kreye emisyon, ou kapab antre nan menm sit sa a ke m fè kouvè la a. Donk, yo menm sou Red de Protección nan, w ap jwenn anpil enfòmasyon ki gen pou wè avèk bono ke ou ka genyen pou w kapab eksplike moun yo. Medam, mesye, m panse fè yon bon ti tan avèk nou. Donk, la nou pral fè yon ti kanpe. Donk, la si w bezwen konn tout, yo rele yo benefis oubyen bono, men tout stil de bono ki genyen. Bono vivienda, nou konnen moun ki bezwen bono pou yo kapab desann gaz, kouran pou yo, pou leta ka ede yo peye l la, tout sa yo, yo egziste. Petèt se konnen nou ka pa konnen yo, medam, mesye. Ebyen, nou menm nan Voz Migrante, jan nou di w la, nou toujou kreye mwayen pou nou kapab pèmèt ou gen enfòmasyon yo. E se sa k fè ke lè w swiv nou, ou pa regrèt. Ou pa regrèt si w swiv nou, jan n ap di w la. Donk, men tout pil bono ki egziste. Egziste nan Red de Protección punto cl. Donk, depi ke w monte sou li, w ap jwenn sa ki genyen an. Donk, eseye, men tout stil de bono, men tout link yo. Donk, monte sou sit sa, medam, mesye, pa neglije. N ap wè tout stil bono ki egziste pou ke nou menm nou kapab postile. Ebyen, nou konn bagay la deja, m p ap tèlman rete twòp, e nan travay nou yo apèn yo ap fème, donk nou pral eseye antre lakay nou, epi antre nan travay nou pou moun ki gen, ki te ban nou fè tramite. Donk moun sa yo tou, y ap kapab rejwenn nou nan fyèf nou. Yo konn ki bò deja, se nan Libertad 165. Se la fyèf nou ye. Donk sètènman moun sa yo ap gen pou yo rejwenn nou pou yo ka kontinye fè tramite yo, paske nou konnen nou menm, nou pa janm gen tan. Se vre, men tout tan nou se pou nou kapab pataje sa nou gen pou nou fè ansanm avèk de fanatik oubyen de moun tou ki toujou chwazi bay Visa Consulting and More mwayen pou ke l kapab fè tramite yo. So, nou ale nan moman an, n al prepare nou pou nou rantre lakay nou. Tchaw tchaw, n ap tann nou pou yon lòt okazyon e nou espere ke moman sa a, ou te pase yon bon ti moman ansanm avèk nou. E n ap di w tou toujou kontinye swiv paj nou an, Voz Migrante, paske paj sa a, nou toujou tyen aske nou ba w dè enfòmasyon kle ki ka pèmèt ke ou menm ou sòti avèk de bagay pozitif nan ou menm, de bagay pozitif. Pa bliye tou swiv tout emisyon nou yo. Nou gen emisyon ki fèt, ki pa janm pa pase ant samdi avèk dimanch wikenn yo, e toujou ka toujou gen ti flash. Tchaw tchaw, n ap tann nou pou yon lòt okazyon. Bye!